Bondye beni w. Kite m fè deklarasyon sa sou lavi w avan w pran lari a maten an. Dans le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth ki gen tout pouvwa. Mwen deklare sou lavi w maten an yon bòn jounen. Mwen deklare sou lavi w maten an yon jounen de benediksyon. Mwen deklare sou lavi w maten an yon jounen de siksè, yon jounen de delivrans, yon jounen de mirak. Mwen deklare sou lavi w maten an yon jounen de lajwa. E mwen bay lòd avèk tout espri kè sere, avèk tout espri tristès, se pou yo kite lavi w maten an. Dans le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mwen deklare sou lavi w maten an, ke machin w ap moute a, mwen sele l avèk le sang de Jésus, ou p ap fè aksidan. Mwen deklare sou lavi w maten an, ke moto w ap moute a, mwen sele l avèk le sang de Jésus, ou p ap fè aksidan dans le nom de Jésus. Mwen deklare sou lavi w maten an, ou pral travay an byen, w ap tounen an byen lakay ou. Mwen deklare sou lavi w maten an, pandan w ap pran lari a, kèlkeswa pyèj ènmi an te tann pou ou, w ap pase sou yo, ou p ap pran dans le nom de Jésus. Kèlkeswa maji yo te fè pou ou maten an, pou te pa mal pase, pou yon bagay mal te rive w, mwen deklare dans le nom de Jésus, sa p ap rive maten an dans le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth ki gen tout pouvwa. E m deklare sou lavi w maten an, kèlkeswa sa ke ou ta pral fè, mwen deklare w ap pwospere dans le nom de Jésus. Mwen deklare pòt travay la louvri sou lavi w dans le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth. E m deklare maten an, kèlkeswa maladi ki te sou lavi w maten an, mwen pase lòd dans le nom de Jésus. Li pran fen dans le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth ki gen tout pouvwa. E m deklare sou lavi w maten an, kèlkeswa sa ki t ap fè w kriye maten an, m pase lòd, se pou l koube devan w maten an. Se pou l koube devan Jezi Kris maten an. Kèlkeswa demon ki te mete dlo nan je w, dans le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth, m deklare li koube devan Jezi maten an. Dans le nom de Jésus-Christ, m deklare kèlkeswa demon ki t ap pèsekite w nan dòmi, ki pa t vle kite w dòmi, espri lanmò ki pa t vle kite w dòmi, espri èzili kriminèl ki pa t vle kite w dòmi, espri bawon samdi ki pa t vle kite w dòmi. M pa konnen ki espri ki sou wout ou, ki pa vle kite w dòmi, men dans le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth, mwen vin pase lòd maten an, se pou l koube devan Jezi maten an, koube devan Jezi maten an, espri pa ka dòmi, koube devan Jezi, espri soufrans, koube devan Jezi, espri dlo nan je, koube devan Jezi, espri kè sere, koube devan Jezi, espri dèy, koube devan Jezi, espri pa ka fè pitit, koube devan Jezi, espri swisid, koube devan Jezi, espri dlo nan je, koube devan Jezi, espri depresyon, koube devan Jezi, espri pa anyen, espri fatra, espri chifon, koube devan Jezi de Nazarèt, espri trennen, espri anreta, koube devan Jezi maten an, koube devan Jezi maten an, e m deklare ke Jezi parèt nan dosye w la maten an, ke Jezi m nan parèt nan dosye w la maten an, kèlkeswa kote w te fèmen, m deklare pòt la louvri, ou soti, kèlkeswa kote w te nan prizon, nan mond envizib, anba lanmè, anba dlo, nan simityè, maten an m pase lòd, pòt prizon an louvri, ou soti dans le nom de Jésus, pòt prizon sa louvri, ou soti dans le nom de Jésus, pòt prizon an louvri, m deklare lavi rantre lakay ou, lavi rantre lakay ou. Dans le nom de Jésus. E kèlkeswa espri lanmò ki te lakay ou, mwen rantre pa lafwa, pa lespri. Mwen pase lòd dans le nom de Jésus. Li soti kounya dans le nom de Jésus. Kèlkeswa sèkèy, alelouya, ki te lakay ou, au nom de Jésus, mwen pase lòd kounya. Mwen rale yon mato soti nan syèl la. M deklare ke mato sa depakatya sèkèy sa. Pak an pak dans le nom de Jésus. Pa gen sèkèy k ap soti lakay ou ane a. Pa gen sèkèy k ap soti lakay ou ane a. Menm jan w te wè ane a, w ap wè ane 2025 an. E kèlkeswa ènmi k ap fè plan pou w pa wè 2025 an, mwen deklare dans le nom de Jésus, ou pral kondwi, alelouya, ou pral kondi malfektè sa, ou pral kondi, alelouya, ou pral kondi malfektèz sa, dans le puissant nom de Jésus. M deklare siksè, bonè, delivrans, kè kontan, lajwa, reyisit sou lavi w Dans le nom de Jésus. Si w kwè, resevwa l. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Se pa mwen k ap fè l, men se Bondye m ap sèvi a. Bondye Abraram, Izarak e Jakòb. Bondye David la. Bondye ki te leve Laza ki te gen 4 jou nan tonbo a. Se li menm k ap fè l. Bondye ki te retire Danyèl nan fòs lyon an. Se li menm k ap fè l. Bondye ki te delivre 3 jèn Ebre yo nan founèz la. Se li menm k ap fè l. Bondye ki la yè a. Bondye ki la jodi a. Bondye ki p ap janm mouri a. Bondye ki la de etènite an etènite. Se li menm k ap fè l. Resevwa priyè avèk lafwa e m deklare ke Bondye fè l pou ou o non de Jezi. Pataje l avèk yon lòt moun ki an nesesite. Bondye beni w. Pa bliye ke Jezi ap retounen, m pa ka pa di w sa. Pa bliye ke Jezi ap retounen apre lamò, pa gen repantans. Se pandan w ap viv la, ou bezwen fè lapè ak Jezi. Bondye beni w, mwen renmen w nan Jezi.